Bonjou, bonswa mes amours, se Cherche Familia ki rantre lakay nou. Jan nou konnen deja, mwen pote yon gato anivèsè pou nou jodi an la. Ok, jan nou kapab wè, mwen gen 5 grenn ze nan bòl sa la. Kòm se gato anivèsè, mwen ajoute plis. Kounye a, m pral mete li nan sa a, ki se bate de la isit lan. Epi, m ap ajoute sik. Mwen gen 240 gram de sik la ke m ap ajoute ladann pou m kapab fè yon melanj, ok. M ap fin bat li ladan li, sik la ansanm avèk ze a avan, aprè pou m ajoute lòt engredyan yo. Ok mes amours, e mwen toujou mete tout kantite sa ke m itilize nan deskripsyon videyo a, ok, pou nou kapab wè byen. Men li la, men kòman li sòti aprè m fin bat sèlman ze a ansanm avèk sik lan, nou wè kòman li sòti yon krèm. Ok, kounye a m ap ajoute yon ti esans ladan l pou l kapab ba l bon ti gou. Nou konnen esans se yon bagay ki bon, ok, pou nou kapab mete nan gato. Mwen ajoute yon ti esans epi m pase kiyè an ladan li, m ap fè yo melanje ankò. Aprè sa, pou m kapab ajoute rès bagay yo. Kounye a la, mwen toujou mete lwil nan gato ke m ap fè. Li bon, li soti byen fen. Ok, kounye a m pral ajoute farin. La mwen gen 300 gram de farin. Ok, m ap ajoute l ti kras pa ti kras. Chak kan m ajoute yon pati, epi m ap fè yon ti bwase li pou l kapab byen soti. Dakò cheri m yo? Pa bliye, kontinye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo m yo ansanm avèk fanmi, yon zanmi, pou l kapab wè bèl travay sa, pou l kapab abòne. M panse li p ap regrèt. Pa bliye, vini, vini ankouraje m, antre nan fanmi Cherche Familia, ok, pou fanmi an kapab agrandi, pou m kapab toujou pote bon bagay pou nou, bèl resèt. M ap gen vlog, m ap gen anpil bèl bagay sou chanèl la, mes amours. Kontinye abòne, m ap pote anpil bèl resèt, anpil bon bagay pou nou. Dakò cheri m yo, m ap ajoute yon ti dlo la. Mwen pa fè li ansanm avèk lèt, ok, men nan plas dlo a, ou kapab ajoute lèt. Dakò cheri m yo, men m konn abitye fè l ansanm avèk lèt deja, men jodi a mwen vle fè li ansanm avèk dlo. Mwen fè li avèk tou de deja, ok, se sa k fè pou rezon sa mwen fè li ansanm avèk dlo jodi a. Ou kapab ajoute lèt nan plas dlo a. Ok cheri m, nou wè jan mwen brase l aprè. M ap ajoute farin nan pou jiskaske l fini. M ap ajoute ti kras pa ti kras ofiyamezi pou l kapab byen, se sa k fè m bat li a menm tou pou l kapab byen sòti. Sa se lwil la, mwen toujou ajoute lwil ladan l, jan mwen di nou an, lè m ap fè gato. Dakò cheri m yo? Ann swiv ansanm avèk mwen jan sa ap dewoule la, jan ke m ap bwase gato mwen pou jiskaske ke m fin prepare gato a pou m kapab mete li nan fou, pou m kapab al prepare bagay. Jodi a se yon gato m ap fè ansanm avèk frèz tou. Nou pral wè jan ke m ap mete frèz anndan li. Ok cheri m yo, kontinye, pa bliye pataje jan m di nou an, like videyo yo pou nou kapab ankouraje m, paske chak lè nou gade videyo a, nou like li, sa ap ankouraje m, mwen wè kòmsi nou renmen travay m ap fè a, nou renmen sa ke m ap pote an, ok? M ap pote anpil bèl bagay pou nou cheri m yo, jan m di nou an, se sa k fè m di nou pataje videyo m yo pou plis moun kapab wè. Dakò cheri m yo, la mwen fini, mwen mete ti rès lwil lan ladan l. Paske lwil la bon, li fè l soti swa, li fè l soti fen, fè l soti nòmal. Ok cheri m yo? Ann ale la, m ap pase kiyè ladan li ankò. M ap pase bagay ladan l pou l kapab byen bwase. La, kounye a ke m fin bwase. Epi, m prale pou m kapab al mete li nan fou pou l kapab kwit, ok. M ap ajoute, pou m pa bliye, m ap ajoute yon kiyè leven ladan li, jan m toujou fè. Nou konnen fòk nou toujou mete l. Ok, la, kounye a mwen rebwase l pou m kapab fè leven an pran ladan. Ok, mwen byen bwase l, fè l, wè, wè kòman l sòti, men li. Ok, cheri m yo, pou m kapab mete l nan fòm, pou m kapab al mete li nan fou, cheri m yo. La, men frèz la ke mwen lave li, ok, mwen rache l ti kal pa ti kal. M pral mete l kwit ansanm avèk sik. M ap jis mete l epi met sik ladan l epi mete l sou dife pou m kapab mete nan gato a. Ok, cheri m yo, la ke mwen fin fè li, m pa t vle videyo a twò long, e sa fè m pa montre pati sa yo, men m kapab pote pati sa yo apa pou nou, pou nou kapab wè jan ke m prepare yo lè m ap fè l ansanm avèk frèz lan. Nou wè kòman l sòti la, li cho, m pral kite l frèt, m ap mete yon papye film sou li pou l kapab frèt. Ok, cheri m yo, lè l fin frèt pou m ka prepare gato mwen an, cheri doudou m yo. Ok, mes amours, swiv ansanm avèk mwen la. ke mwen fann gato a 3 pati, ok? Mwen te montre nou tout sa ke m te achte pou m te prepare gato yo deja. La mwen fann li 3 pati. Sa se, nou wè jan m retire plastik la sou li, sa se frèz la ke m te kite frèt, ok? Epi mwen gen krèm sa ke m pral mete nan gato a. Sa se yon lèt ansanm avèk Nestlé ke m mete ladan l, ok? Pou m kapab wouze gato a anvan m mete krèm nan ladan l. Sa se krèm nan. Si nou ta renmen ke m pote fason ke m prepare krèm nan pou nou apa, n a kòmante nan videyo a di nou vle. Dakò cheri m yo? Kounye a m pral wouze l avan ke m mete krèm nan sou li pou krèm nan kapab byen chita ladan l. Ok cheri m yo, lè ou fin mete tout bagay yo ladan l, si ou vle dekore gato a nan demen si Dye vle, ou kapab jis anbale l ansanm avèk plastik lan, ou kouvri l nèt, ok, ou vlope l, apre sa ou mete l nan frijidè, epi pou ou kapab dekore l nan demen si Dye vle. Ok, la m t ap ranje kamera. Kounya la menm, kisa m ap fè? M ap ajoute krèm nan ladan li, m ap mete krèm nan. Si nou ta renmen pou m pote videyo sa apa pou nou, kòmante nan videyo an ke nou ta renmen m pote l pou nou, nou ta renmen m pote krèm nan, jan m prepare krèm nan apa pou nou. Dakò cheri m nan? M ap mete anpil paske m te vle gato sa gen kòmsi bon kou krèm ladan l pou l te kapab byen sòti, ok. Paske se yon gato ke m ta pral pote, mwen te fè li pou fèt papa. Ok, m te fè li pou fèt papa, sa vle di m fè l kèlke jou, dakò? M ap ouvè li la, m ap fè krèm nan pran ladan l, ok? M ap fè krèm nan pran ladan li, apre sa pou m kapab mete lòt pati yo sou li, ok? Tout etap yo se prèske menm jan. Mwen jis fè l fè 3 pati, apre sa pou m kapab mete lòt krèm frèz lan sou li. Lè ke m fin mete krèm frèz lan sou li, pou m kapab kouvri l ansanm avèk plastik la, cheri. Dakò, mes amours? Ok, mes amours, swiv ansanm avèk mwen. Rete branche pou nou kapab wè jan gato a fini prepare. Ok, cheri m yo? Ann ale kounye a, m ap mete frèz lan sou li, jan ke m te di nou an. M ap mete frèz lan epi m ap ouvri li. Donk, mwen mete, m ap ouvri li, dakò? Ann swiv ansanm avèk mwen pou nou kapab wè kòman gato a fini, cheri mwen yo. Se toujou menm fason an m pral fè pou lòt lan, m ap jis mete lòt pati a sou li, lòt bò gato an, ok. Apre sa pou m kapab ajoute krèm nan ladan li ankò. Sonje m di nou, kapab fin fè l konsa epi ou jis anvlope l ou kite l pou demen si Dye ve. Nan demen si Dye ve ou prepare gato an, ok. Se menm fason ke m pral fè pou lòt pati an. M pa vle videyo a twò long, ok. Jan nou wè m fè sa, m pral mete, m pral wouze l ankò, apre sa pou m mete krèm nan, apre sa pou m kapab ajoute lòt twazyèm pati nou wè ki nan asyèt la. Ok cheri m yo? Ann swiv avè m. Gen yon fanatik ki mande m pou m pote krèm ke m dekore gato an pou li. M ap pote tout videyo sa yo apa. La a, se krèm nan ke m gentan prepare. Mezanmi, l t ap pran twòp tan, paske m t ap fè gato a, jan m di nou an, pou m t ale bay, ok? Pou m t al fè kado, ok? Se sa k fè gen de pati tou ke m pa filme. Dakò cheri m yo? M pral dekore l. Se sa m itilize pou m kab fè ti chema ki sou kote l yo, jan nou wè a. Ok? Men m te kapab fè chema ansanm avèk krèm nan, avèk sa k nan men m nan, kòmsi sou kote l la, m chwazi fè chema sa pito. M ta pral fè yon lòt chema, m vin chanje ide, ok? M chwazi m fè l konsa. Dakò cheri m yo? Kounya la, m ap fè yon ti chema sou li. Nou wè se trè senp. Ou kapab fè plizyè chema. M te fè yon gato deja a menm krèm sa a nou wè an. Ok, mwen te dekore l yon lòt fason sa, men kòman m fè l, paske lòt la m te fè l yon fason sa tou, nou wè kòman li sa se yon won li ye, ok. Nou kapab fè plizyè chema sou li. Dakò cheri m yo? Ok, la m ap fin dekore li. Mwen te fè yon ti dizay tou, nou te wè jan m te fè yon resèt deja, yon ti bagay trè senp m te fè, kòman ou te kapab fè mennaj ou, mari ou sipriz, ok. M te fè kè avèk chokola, m te ekri non moun nan, kòman, m te montre w kòman ou kapab ekri non. Si ou poko wè videyo sa, klike sou chanèl mwen an, si w deja sou li, klike al chèche, w ap wè tout videyo m yo, w ap wè kòman m te fè l, frèz rekouvèt. Si w pa ta vle, jis ekri l konsa. Ok, la m fin fè chema sa ki anlè a, m pral fè kèk ti pwen kòmsi sou kote l, sou kote gato a. Nou te wè, m te montre nou enstriman sa yo ke m te achte. Nou wè kòman m ap vire gato a pou m kapab dekore l, sa se enstriman m achte pou m te kapab fè gato a. Dakò cheri m yo, se sa k fè m di nou ankouraje m, pataje videyo an pou m kapab gen plis fòs, pou m kapab gen nou, paske se sa ki pral ankouraje m pote videyo pou nou cheri m yo. Si nou toujou like videyo m yo, pataje l pou yon fanmi kapab wè l, yon zanmi, pou plis moun kapab dekouvri travay la, dekouvri chanèl la, pou yo kapab abòne, dakò? M wè m kontan, m gen anpil nouvo abòne, m ap di nou mèsi tou. Mèsi avèk tout moun ki toujou ankouraje m, ki deja fè sa, abòne ansanm avèk chanèl la. Kontinye pataje videyo a. La ke m ap fè kèk chema sou kote li, jan m te di nou, aprè sa m ap fè kèk ti pwen nou pral wè, mes amours. Gato a byen bèl ke m t ap pote pou m fè kado, dakò cheri, pou fèt papa. Ok cheri, mwen fè kèk dizay jan m di nou an, n ap gade ansanm avèk mwen kòman gato a ap fini. Dakò cheri m yo, rete branche pou nou kapab wè final gato a. M ap dekore li la, ok, jan nou kapab wè la, gato a ap dekore. M ap kite nou wè pati sa byen, kòman ke mwen dekore l, kòman ke m fè dizay. Se yon dizay tou senp. Kòmsi m jis moute men m desann, moute l, m desann, ok? Moute men m, epi pa bliye sa, jan l fèt la, li deja boule gato a, kòmsi l ap vire l pou l ban m pozisyon, pou m kapab vire l, pou m kapab dekore gato a. Dakò cheri m yo? E sa k fè m di nou abòne pou m ka pote plis travay pou nou. Pa bliye pataje videyo a, timoun. Ann swiv ansanm avèk mwen, m prèske fini la, jan nou kapab wè, ok. Mwen prèske fin fè chema, m pral fè kèk ti pwen ankò sou kote li, aprè sa pou m kapab mete ti fòm ke m te di nou mwen fè yo. Bon, ok, mes amours, se konsa gato a fini, ke m te fè ti pwen yo sou kote, jan m di nou an. Epi sa yo ke m te ekri non, m te montre nou tout sa ke m gen pou m ekri non, nenpòt non moun ou vle ekri, m te montre nou deja, ok, m fè kèk ti kè, m dekore l jis yon dekorasyon pou m ka fè l parèt bèl. Nou wè kòman l sòti, mes amours? Se te gato an sa ke m te pote pou nou, cheri m yo. M espere nou enjoy videyo sa. Pataje l, mwen di nou pataje l nan tout gwoup, pataje l ansanm avèk zanmi, pou m kapab pote plis resèt pou nou, plis gato. Si nou ta vle ke m pote krèm nan ke m mete anndan gato a pou nou, na kòmante di m sa, m ap pote l pou nou nan yon videyo apa. Ni krèm ke m dekore gato a, se pa sa ke m mete anndan l lan non, sa ke m dekore l lan, yo vann li tou prepare isit lan. Si nou ta renmen wè kòman m fè l, na di sa nan videyo a, ok? Kòmante, pa bliye like, pataje videyo a pou tout fanmi, zanmi, kamarad. Se sa ke m te pot pou nou, m espere nou enjoy. Epi, manje ansanm avèk mwen, malerezman m p ap ka fann gato a paske se yon kado l te ye, ok? Se sa m te pot pou nou, enjoy. Epi, bye bye, n ap wè ankò.